A sa k pwoblèm nan? Ou gen dwa wè m on live sou Facebook la, mwen menm fò m. Yo, Jeff! Cheri, ban m rele w aprè, ok? I'm call you back later. Yes. Sa k ap fèt la, bro? Oh. Blòdè. E kòman je w te pete menm? Je a, li gentan trè bon wi menn. On mirak wi papa, m pa konn sa k fè sa non. Monchè, m sispèk ou menn. Monchè, ou konnen blòdè a blòdè. Pa fè bagay konsa monchè. Blòdè a blòdè. Monchè, ou byen renmen fanm nan monchè. M sispèk ou monchè. M renmen fanm nan. Ah. Pa di sa. Ou konn poukisa m bezwen w la? Ann pale bagay serye menn. M gon randevou avèk Jenny Queen aktyèlman la. Kounya la, m bezwen pou ede m, ban m yon bakòp pou m ka rezoud avèk manzè. Ou konn sa manzè fè menn? Li fè m pèdi 3 fanm serye. Lè fini, manzè fè kidnape telefòn mwen menn. M pa nan bagay konsa menm ansanm avèl. Baz, m pa rete nan demen. Pase m pa vle tande pale de Jenny Queen. Bagay sa yo, m pa. Ou pa ka ale monchè. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Jeff, rete menm. Ou konn sa m ap fè pou ou? Yon bèl ti fanm New York patnè k toujou konn voye transfè pou mwen. Ou konn sa n ap fè? Manzè likid anpil! Manzè renmen bèl ti gason e li pa chich ditou. W ap pale likid la. Men gon pwoblèm. Pou pwoblèm mwen genyen baz. On sèl fanm pap bon mwen. Fòk ta gen 3 fanm ki likid la. Men pwoblèm entènèt, men telefòn mwen la l prèske kraze la. Lè fini rad pou n mete, fòk m ta jwenn 3 fanm ki likid la. Pa nan bagay konsa, 3 fanm pou m ba ou men nan 3 fanm mwen yo. M pa travay la. Ban m ale baz. Ok, ok, ok frè m. Dakò. Yes, yes. 3 fanm. 3 fanm. Men ret kanpe la. Amen, mache kouri monchè. Ban m di w frè m, w ap kenbe sa mwen pase li menm m bay manzè. Ou gen pou ba li l? Wi. Ou bon nèg ou ye wi. M kontan travay avè w baz. Men pou ou sèlman fanm sa m pa gen jou avè l menm. M ta wè l nan rèv m ap boule zòrye l. Bonswa. Bonswa. Jenny Queen se sa? Wi. Ah, mèsi wi pou konsèy ou te ban m dènyèman yo. Ou wè si se pa t ou mwen m pa t ap janm konn kiyès Jeffrey te ye. Ou wè nèg nan Pòtoprens, yo tèlman bay manti, yo bay manti plis ke yo respire. Pa gen pwoblèm non ti cheri. E pa rans non misye t ap fin manje tout plim je w epi tout ti lajan paran w redi travay nan fredi voye pou ou yo. Ki paran? Paran m pa lòt bò vre non cheri. Paran m mouri m pa menm sonje depi ki ane. E tèlman Jeffrey lan visye l renmen lajan fanm wi. M annik di l paran m pati, li pa menm tann mwen di pou letènite. Li gentan ap fè lwanj pou mwen paran m lòt bò. M pa gen paran lòt bò vre non. M konnen w al di sa. Oh ti cheri, jamè. Anyway, mwen rele w la pou w vin al ede m kore sou Jeffrey. Kòm li te vyole konfyans ou, mwen menm li fè m pèdi anpil lajan tou kri m te fin achte men 2 ti pantan pou bèl fanm. M ap fin fè l ban m kòb sa yo, m ap pataje yo avè w, 70 pou mwen, 30 pou ou. Ou genlè fòl. N ap fè l 50 50 sinon. Ebyen, ou mande twòp machè. Redi m redi m fè lajan sa yo wi. M ap koresponn a Jeffrey pou kò m. Ou ka koresponn avè l pou kò w vre wi, men si m te ou m t ap pran konsèy pa m nan pito. Ebyen dakò. Ebyen oke. 50 50. Bay telefòn li an. Byen jwe. Lindsay, ou zanmi avèk Jenny Queen? Salò! M pa ka konprann bagay sa. M zanmi ak Jenny Queen menm wi. Jeffrey ou plito sal menteur. Ou gon pwoblèm ak sa? Gade figi w. Ou sanble lougawou. Tout nan nwit chita sou Facebook ap veye fanm New York. Visye. Mwen menm ki sanble lougawou a? Bon se nou menm ki lougawou k ap pèdi tout nwit sou Facebook. E ou menm Jeff, depi kilè w te zanmi ak Jeffrey? Ey manman akrena kanpe w. Monchè Jeffrey mèsi anpil tande ou fèm jwenn a fanm sa pase pou pawòl m te gen pou m te di l m potko gen tan. Fò m ta wè tou depi sou non sou Facebook fò tèt mwen ta byen plase sou zepòl mwen pou m wè se sou fake ou ye pa gen anyen serye w ap regle. Di m al fè m envite zanmi, di m ap marye w pou vin ban m rezidans on bann pale anpil. Depi lè w te rele Jenny Queen nan. Gen de bagay tou fò m konnen moun ap mete yo rele princess, prince sou Facebook an bann bagay. Kote wayòm yo a ye la? Nan mache Kwabosal la? E ou menm gason visye, ou te panse m ta al baw rezidans vre? Ba koul ou visye. Ok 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 m pa vle diskisyon la tande ok ou konn sa nou vin regle la wap banm telefòn mwen map baw lajan pou nou fini avèk sa dakò pou nou fini avèk duel sa nèt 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 silvouplè ok Jenny Queen m ka pale avèk ou yon minit silvouplè. Sa w gen pou w di m? Jenny Queen ok ann fon ti pale sou kote. cheri, ban m di w yon bagay. Bèl timoun tankouw byen anfòm tankouw. Ou pa ka kite moun ap jwe nou. Ou pa sispèk ou wè moun sa yon fim y ap monte la. Kòmsi w ap bat pou n mouri nan fim sa la. Yon fim k ap monte la. E nou k pou aktè m aktè w aktris wi cheri. Jenny Queen ou pa bezwen gade m move konsa. Mwen vle nou fè lapè pou n fini avèk duel sa. Dakò? Ou gen kòb nan menm, ou gen telefòn nan menw. Sorry. Nou prale, nou regle afè nou a nou 2. Tan dil lan fèt a 4, lèl fèt a nou 2 a ou wèl pi bon. Bon pot lajan. Ah cheri, nou pot on bebe. Ah cheri, wap pot telefòn ou, mwen map pot lajan bebe. Ah cheri, bon bote. Ah, ah, ah bebe, m ap envesti cheri. M ap envesti bebe. Ah, ale cheri, gen afè. M pa ka ap sòt nou bebe. Une surprise pour toi. Une petite fleur, c'est pour toi. Pran l non Jenny Queen, s'il te plaît, se pou ou m pote l wi. Voilà le symbole de la paix. Pa gen pwoblèm non. Men w ap remèt mwen tout kòb mwen yo. Kòb ki enterese w, pa gen pwoblèm. Jeff! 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 Jenny Queen, men moun yo sove ansanm avèk ni kòb ni telefòn nan wi. Ya!